Bonjou, bonswa tout fanatik Géraldine Mathieu. Jodi an mwen pote yon videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an se rès istwa lan. M pa konnen si l ap fini ou non. Jis avan m antre nan videyo an, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la e mèsi tou a chak grenn moun ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Ok, pou kontinye, mwen te kanpe lè m te rive kay zanmi m nan, lè zanmi m nan te di papa a, men pitit ou, li te di non ke li pa pitit li. Ok. Aprè, zanmi m nan te sitèlman fache lè se te repons la papa a te ba li, lè l vini, li di m, di m, Men sa m di entèl, men sa entèl reponn mwen. Sa vrèman fè m mal paske se la nou te rete, malgre nou pa t konn nan kont, nou vin separe, sa vrèman fè m mal pou on fi pou l ap imilye pwòp pitit li. Epi, mwen menm tou, sa pa t rete m byen de suit answit m te kòmanse ap kriye, epi aprè, Mwen vin leve, mwen vin kite kay zanmi m nan. Mwen te ale kay yon fanmi papa m. Se kòmsi se te fanmi papa m paske li te marye avèk yon tonton papa m. Epi, dam sa a te resevwa pitit sa a e kòmsi se te pitit li. Se kòmsi mwen menm pèsonèlman te sot anndan vant li pou sitèlman li te byen resevwa m ansanm avèk pitit lan. Men nan moman sa a, moun ki te konn kenbe m avèk èd li, se te yon frè papa, yon ti frè papa ki pa t janm, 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 malgre lè m te ansent nou pa t byen, men imedyatman mwen te vin fè pitit lan, epi li te still konnen pitit lan se san l, pitit lan se nyès li, li te toujou, toujou la pou pitit lan. A chak fwa l toujou ap mande m, èske l gen daypè, èske l gen lèt, li toujou ap ede m ansanm avèk timoun nan. Menm lopital m konn pral avè l, papa a pa prezan, li menm li still ban m sa l genyen pou m met sou li pou m al lopital. Epi pou kontinye, pandan mwen kay dam lan, men dam lan li te gen yon mari, a chak fwa mari an sou, tout moun mèt kite kay la. Depi l sou, pèsòn pa ka ret nan kay la, menm madanm li pa ka ret nan kay la. Epi gen yon lè, mari an sou, li pran ti pitit lan nan yon ti zèl pou l voye ti pitit lan deyò vou! Timoun, bagay pou m ta kriye ri m oblije ri. Lè m wè li pap li pran pitit la, mwen menm m vole m pran pitit la. M pa konnen mwen bourade l l sot tonbe nan yon raje. Bon, m pa konnen. Epi aprè sa, m vin di non, m pap dòmi kay, m pap kontinye rete kay dam nan. Pa pou dam nan, men poutèt lè mari an se yon bon moun. Men an reyalite lè l sou, se pi gwo demon ki te ka egziste. Epi aprè sa, sa k vin pase, gen yon vwazin ki te ret nan lakou an ki di m, vwazin, m pap ka kite w deyò ansanm avèk yon timoun konsa paske nan lè a te ka minwi pral nan inè di maten. Poutan, papa a te nan menm zòn ansanm avè m, men jis nou pa t rete tèlman pre. Li te rete kote pa l, mwen mwen te rete kote pa m. Li di, w avèk yon timoun, vini m ap ba ou fè ladesant lakay mwen. Men nan menm lakou kote m te rete an. Vrèman vre, mwen al fè ladesant kay mesye sa. Epi pandan m ap fè ladesant kay mesye an, mesye an toujou sòti, e kòmsi pitit lan se te pitit li tou, kite kòb pou m fè manje pou pitit lan, pou m fè manje ki te pou li tou, men m tou jwenn pou m fè manje pou pitit mwen. Pitit lan konn pa gen lèt, lè li wè m pa gen kòb, epi tou li di, si w pa gen kòb pou achte lèt lan, m pa gen pwoblèm, m ap achte lèt pou timoun nan. Men tout sa li t ap fè yo, li te gen yon bagay li ap tann an retou. Epi nan menm lakou kote m rete an, lòt vwazen yo ap di, o jèn fanm sa, pou w ap fè dis, pou w ap fè dat, ou pa papa yon timoun, ou bay ladesant, ou fè sesi, epi tou ou ret tankou yon mawozo. Nou konprann lè y ap di yon moun mawozo. Epi misye menm ki vini, li di m konsa ke, o, li p ap ban m dòmi ankò, blablabla, blablabla. Lè l di m sa, mwen menm kisa m gen pou m fè? M ale kote papa timoun nan rete an, mwen di l, kote yo te konn ban m fè ladesant yo, dayè m pa gen moun isit, e te etan an Jimani, m di m pa gen moun isit e m pa prale kay fanmi m, paske m pa bezwen fanmi m konn kòman m ap viv, ni manman m, paske tout jan de sitiyasyon sa yo, pyès fanmi m, ni manman m pa konn kòman m ap viv, yo toujou panse tou va byen pou mwen, epi tou e mwen ki konn sa m ap andire. Epi menm kote an, lè mwen di l sa, m di m ap oblije vini paske fò w ka peye kay pou pitit ou. Lè kounye a la, mwen ale kote l te rete an, imedyatman m fin antre, e mwen menm avèk yon ti frè m, ti frè m sa, wouch, anpil love pou ou, ke Bondye toujou gade. Epi tou, lè, imedyatman mwen rantre mwen menm ansanm avèk pitit lan, li voye yon tonton vin gade si m vini vre. Tonton an genlè al di l wi mwen vini, li disparèt. Li pa janm vini nan kay lan, li pa janm vini nan kay lan, kay lan bout, mwen oblije al vann ansanm avèk moun jis pou m ka peye kay lan. Te gen yon ti dam, m pa bezwen site non l, ki te mete m vann avè l e tou ki konn rele m le maten ap di, èske pitit la manje deja? Èske sesi? Èske dis? Èske dat? Li menm prete m kòb malgre l konnen m p ap travay. Yo konn di depi w p ap travay ou p ap jwenn moun prete w bon. M pa konnen si se Bondye ki te mete l sou wout mwen paske malgre mwen pa t ap travay, li te jis vini vrèman, li di m, y ap ba w pwoblèm pou kay la, m pa gen pwoblèm, m ap prete w kòb pou w peye kay la. Se pa t anpil kòb tou. Li di m, menm mwen menm mwen pa t genyen l nan moman. Li di, m ap ba ou kòb pou w peye kay la, m ap prete w li, lè w genyen l, w a ban mwen l. Epi, aprè sa, mwen vin ap fè pwosesis pou m vin lopital ansanm avèk timoun nan etan Sendomeng. Kounye a, pandan mwen vin rive lopital ansanm avèk timoun nan Sendomeng, li ta prale pou l al opere. Pa konnen, pèsekisyon agoch, pèsekisyon adwat te rann li pa t janm te kab opere, malgre yo fè tout egzamen pou li, yo te jis toujou jwenn li anemi, te fè l pa t janm te kapab opere. Ou menm ki ap gade istwa sa ki pa konprann sa m ap di an, al gade pati 1 an pou ka konprann pati 2 a. M ap met pati 1 an nan deskripsyon an pou nou, une fois ke pou nou ka konprann pati 2 an. Epi aprè lè m vin sot lopital kounye a ansanm avè l, lè m wè li pa ka opere, li pa ka opere, se lè a pwoblèm pa m fèk ka rekòmanse. Epi tou lè m vin sot lopital ansanm avè l, mwen te vin antre Ayiti, se la ke mwen ta pral rankontre ansanm avèk yon moun sou wout mwen ki ta pral sèvi yon papa pou timoun sa pou jiskaske li te vin gran. Epi m a gentan ba nou rès istwa a. Mwen espere ke videyo sa nou te renmen l, nou ede m pataje l pou plis moun ka konnen chanèl la e pou plis moun tou ka abòne ansanm avèk chanèl la, paske mwen gen tè e tè e tè videyo m ap pote pou nou. Pa dekouraje, si gen videyo nou pa renmen, nou mèt rete solid, n ap fini pa renmen yo kanmenm. Ebyen, se te tout pou videyo a. Bye bye, pa bliye abòne, like, pataje, peze ti klòch lan lè m poste yon videyo pou jiska gentan premye moun ki gade videyo.